Ou ap fout pastè, ou pa fout wè m? Ou fout wè m ap fout pastè, w ap fout bagay, ou fout konnen m, ou fout konnen m gen avè w. Èske ou pa fout wè m? Ou pa fout wè m? Ou serye avèk kout bare ou ban mwen an? Èske ou pa fout wè m? M pa fout wè w kisa? M ka fout moun ankò wi. M ka fout moun. Zigo! E pa manzè sou pye l? Zigo, zonbi pye w sa w fè la? Zigo! Zonbi fè manzè Zigo. Nou pa ka fè sa. Pa fè m sa ti frè monchè. Èske w pa wè kounye a se yon lòt bagay m ap jwe? Èske m nan bagay malfektè ankò? Kòman nou ye? Se yon ti trip mezanmi, kòman nou ye? Timoun, Aïcha pase m bay Aïcha yon ti lapawòl pou l vin pale avè nou la. Paske Aïcha di l gen yon bagay pou m di nou, men l pa ka di nou nan feyton an, men kounye a Aïcha pale a moun. Hello mes amours, nou konnen m malad nan feyton an m pa ka pale. Pale de moi ça, pale de moi ça. Tonton m fè m malad. Ok guys, se yon nouvèl ki vrèman enpòtan e se yon bòn nouvèl. E nou gen pou n lage 2 fwa nan semèn nan. Men pou sa fòk nou pataje feyton an, fòk nou ankouraje. Pale de moi ça. Pale de moi ça. Si ke Si ke ou ta renmen anperè Zigo la avèk anperè Zigo la manje Alisha pataje video. Si nou renmen Bondye, si nou vle m geri vre mes amours, nan yon jou fè nou rive avèk 10 k. Si nou vle m manje Alisha fè nou rive a 30 k. Kòman nou pa ta vle yo manje Alisha menm nou menm. Mwen pataje feyton an nèt. Si m pa ta renmen manje Alisha, mwen feyton a 20 k, 30 k, 40 k, 50 k, sa n vle a. Mèsi. Ciao. Demwazèl sa a rele Alisha. Pwòp tonton l arive ba l yon maladi paske l ta pral nan egzamen filo. Tonton an te toujou di, si gen yon moun ki pou filozòf nan fanmi l, se pitit li pou l ye. Ebyen, se pou rezon sa li te bay Alisha yon maladi. Pandan kò Alisha t ap soufri nan men manman l, ebyen, nanm Alisha te nan men tonton an ap pase mizè. Manman an pa t janm sispann kriye. Tout sa manman an te wè, li te wè pa t gen espwa ankò. Ebyen zanmi m, ann swiv kòman lavi Alisha ap pase. Ann swiv bèl istwa sa. Lavi nan mond. Ban m pale avè w! Ban m pale avè w ti kaka! Chak lè m ap pase avèk zonbi m chak swa la, yo di m se ou menm ki k ap fè blokaj. E m p ap pran bagay sa nan men w. Kisa w ap pran nan men m nan? Wali, apa de dibwa nan bouk, nan bouk se sou la ki ka bloke m nan bagay mwen la, pyès moun pa ka bloke m ankò. Jan m di w, m ap di w sa, si w pa t konn sa, m ap di w se sèlman nan Jezi ki gen lavi. Sa w ap sèvi yo la, yo pa ka ba w lavi. W ap sèvi yon bann vye grimas ki pa menm ka itil ou anyen. Pito w chwazi Jezi pito, konsa w a gen lavi etènèl. Ey! Fèmen dan w! Retire bagay sa nan dan w! Retire sa nan dan w! W ap vin pale m de Jezi, sa k Jezi a? Amita bay Jezi pou mwen mwen menm. Jezi a se sila k ka sove. Amita bay Jezi pou mwen! E Amita pa ka manje m, e li k fè m li pou manje m. Lavi nan Bondye. Lafwa, lafwa. Lavi nan Bondye. Si w pa fout wè m. M pa fout wè w kisa? M ka fout yon lòt ankò wi. M ka fout yon lòt ankò wi. Ti bwa fè respè tande. M pa pitit ou pa leve men sou mwen. M ka fout yon lòt ankò wi. M fout m fout yon kout bagay mwen met men nan kòlèt mwen. Wè se pat granmoun ou te ye la m tap savonnen nan figi w. Mwen tèlman granmoun ou ye m de. Kraze m ti Geyna. Sèl la m te moutre w bagay Geyna. Geyna se menm Geyna k te gen an se li menm ki gen jodi. Geyna m moutre w bagay. Ou pa ka wè pitit mwen nan lari pou kanpe l pou w ap di konsa ke se èske l ap pran bò kot papa l pou Alisha malad pou l al wè l. Sa m di a e sa l ye vre wi. E ou menm ki pou al di pou l al wè l oubyen mwen ki pou di pou l al wè l? Èske e ou menm k ap deside oubyen mwen menm k ap deside? Mwen pa deside pou li ok, men m fè l konnen li twò engra menm jan avè w. Li twò. Kòman fè ou va met kaka w la w di konsa l twò engra menm jan avè m? Ban m di w sa, wè pitit mwen menm, m fè edikasyon pitit mwen, pitit mwen pa nan nivo w, pitit mwen pa nan nivo w, e m ap fè w konnen w pa nan fanmi m, se nan fanmi madan Plegren ou ye! Ou byen kote w konn sa? Pa gen pi fò pase w. Papa twonpe, manman pa twonpe. M di w sa. Ou pran pòz ou renmen plen grennen, manti wi. Manti, ou renmen l de fas, men dèyè do l ou pa renmen l. Ban m di w bagay manman kaka. Ou trèt. Ban m di w bagay manman kaka. Ou menm ou se papa kaka. Ti bra sa yo, menm ti bra sa yo, yo ba yo fè yo pa ka kase l. Menm sa yo ba yo fè yo pa ka kase l. Menm sa wi, menm sa yo ba yo fè yo pa ka fè l. Epi w tande, epi w tande, lòt semèn nan la, o wi, o wi, plen grennen, plen grennen, plen grennen se yon move granmoun. Plen grennen se yon move granmoun. Tonton! E kraze mwen. Tonton, bon sa, pa bagay. Pran, pran, pran de kaka m nan fè m fè reponn ou non, Beyou. Pran de kaka m nan fè m reponn ou. Bon, tonton, kisa nou fè w, tonton? Kisa nou gen ankò, tonton? Pou nou sa. Ou pa met dan w la, sa w gen avè m nan? Mwen m pa nan kaka avè nou. M pa nan kaka, ou pa ka timoun tripotay nou ye, bann fèzè nou ye, m pa nan kaka avè nou. Ou fout silans la. Nou pa respekte m, nou pa respekte Dibra. Pa fè manti sou Dibra. Si Dibra se papa w, ou fè gwosè manti sa sou li. E pa mwen menm ki yon senp tonton ou pa ka vann mwen monchè. Dibra papa nou, nou vann li. Nou di Dibra di tèl bagay, di tèl bagay. E pa vre kounya la. Fè nou la, m pa fout benyen tonton. Wè li, lè jwè nan la ou, sa lè m ap krache nan figi. Ou t ap pase m yon pakèt kaka ou fè. Mwen menm sou fanm, si m te papa kaka m ta wè bò kwe dan w. Paske kaka konn abitye manje, e kaka konn abitye triye atè, e kaka ki nan ou, e kaka ki nan kwen lakay ou, e kaka ki nan vèsè w. Fon, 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 desann fon. Si w wè m renmen manje kaka vre, paske si m pa t renmen manje kaka, m pa t ap janm antre nan dosye paske w se yon kaka. Met lè nan pran sa avè m mesye. Jan w ap ranse avè m nan, m ap ranse avè w tou. Ou bliye sou granmoun mwen menm, m ap pase timoun nan dèyè mwen menm pou m fè avè w. Wè m di w sa, m sèmante 77 fwa, 77 fwa Gléna, si w panse w ap pike kaka nan bouden m, mwen menm, m ap fè w manje kaka nan bouden m. Manti w fè. Paske w pa ka fè ti dekwaze zye w pou w wè pitit mwen. Si w konnen w ka fè tout moun manje kaka men w pa ka fè Gléna manje kaka. Manti. Gléna, di m sa w bezwen. Manti, m pa konnen. Gléna, sa w bezwen avè m menm? Èske yon bagay w ap chache avè m? Se ou menm pou m mande èske w ap chache yon bagay avè m, paske chak ou wè m ou toujou ap obsève m. M ap obsève w pou pa boure dan w nan bagay. Pou m pa boure dan m nan bagay matant mwen ak kouzin mwen, m pa boure dan m nan bagay pa w. Èske m boure dan m nan bagay pitit mwen? Wè ban m di w bagay. Ou wè jounen l manke, ou wè m, ou wè pitit mwen. Ou poze yon kesyon e m ap fè afè m. Ou poze yon kesyon, mwen menm tou sa m ap fout pike kouto a bò kou. Trèt! Makiye kote w ye, gade lèl, malfektè. Lè w nan lari pa konsidere m kòm tonton w ok pa pale avè m ankò nou menm ni may m fè fid nou pa pale avè m e fè m sot nan jaden an la m pa rele bay vòlè pou sot nan jaden an woy m ap kite la pou ou wi Beyou tounen kraze m Beyou pa pale avè m. Wè lè jou, lè jou ni ou menm ni ma pale avèm map krache nan figi nou. Map krache nan figi nou mwen menm. Mwen menm m pa nan kaka avèk, m pa nan kaka avèk timoun tripotay. Mwen menm lèm te ti, lèm te timoun mwen menm m pat janm konn fè manti sou paran m. Tonton m pa fè manti sou paran m. Bon, fèmen dan w map pale. Map pale. Fèmen dan w. Mwen menm lè epòk lèm te timoun, lè mwen menm avèk Dibra ap pati. Paran m di m non. Pa di moun, pa di moun si l pa la. M oblije, m oblije pa di anyen. Paske se papa m li ye. Ou menm m gen enpresyon menm ke papa w dwe yon moun la, papa w dwe yon moun, papa w di, e ou pa di sa non. E, kraze mele sa n ap di sa. Mwen menm m pa nan sèk, m pa nan sèk nou. Ok? Engra nou ye, engra nou ye, Alicia malad. Nou pa vle, pa vle wè Alicia. Fèmen dan w la. Fèmen dan w, m ap pale. Men Alicia malad. Alicia preske gen yon mwa edmi malad la nou pa janm wèl. Lè m vin kote nou m pale avè nou nou di konsa o wi, o wi se Dibra ki pa vle. Pandan se tan se nou menm ki pa vle al wè Alicia. Men nou engra, pou sa m fè pou nou? Pou sa? Fèmen dan w m ap pale. Fèmen dan w m ap pale. Nou engra wi. Kraze m. Nou engra tonnè kraze m di nou sa mwen menm. Si se mwen, nou mèt fout mouri. Nou mèt fout mouri. Fout mouri, gyèt manman w, gyèt manman w. Gras Dibra. Wi. Mwen oblije mennen w ale paske m pa gen le chwa. Tout sa m fè pou ou, anyen pa mache. M oblije aksepte sa papa w di a. Paske fò m sove lavi w nenpòt jan sa ye, fò w siviv. Paske m p ap dakò pou m fin fò pou m pèdi w. Ou oblije aksepte. Bonswa. Oh, bonswa pitit fi. Sa w fè m ye menm? Ey, kiyès sa? Ki moun sa? Oh, Mitsuka, poukisa w fè m bagay sa la menm? Ou pa gen salitasyon lakay ou menm? Ah non, ou pa dwe fè m sa menn. Si w te bezwen salye m, ou t ap nik pase konsa epi w vin kanpe devan m ou salye m menn. Fòk ou dore. Non, ou konn bagay sa yo Alisha t pou fè yo menn. Konbyen fwa m di w lè m ap pale avè w pi gwo se te ak non Alisha sa? Non, pa fè m sa non papa. M pa renmen sa non. Ou konn sa m genyen deja bèl biti? Kisa? Ou konnen si w ka wè m la anfas ou ap pale ansanm avè w se lanmou k ka fè sa, se paske m renmen w. Ou konn sa trè byen. Sa vle di depi w kwaze m menn, m wè w rete w ap pete pete, w ap pede fè yon pakèt tchanpan menn, w ap di yon pakèt bagay, m pa konprann ou menm menn. Mò m ye Bèlens. Non e pete w ap pete la vre, mwen menm chak fwa m di w non, m di w non, m di w non, konbyen fwa pou m di w non ankò? Ke Alisha sèlman mwen tande m, paske m te pale avè w dènyèman an deja. Oh, pale de sa, kòman malad la ye la menm? M byen, m la. Ou pa di m sa w fè non matant. Ah, pitit mwen. M reziye m wi. Reziye w a kisa? M reziye m pou m al kay bòkò a. M pa gen lòt chwa non. Matant? Ou wè tèt mwen twò ap fè m mal la matant, pa vin chaje m avèk Kòman ou tou reziye w pou al kay bòkò a? Men kisa pou m fè? Si m pa dakò sa pou m fè? Matant ke m konnen m te gen an genlè se pa li menm ki la jodi a. Kòman w reziye w la matant? M pa gen lòt chwa non pitit mwen. Non matant. Jamè. Desizyon sa w pran l pa bon ditou. Kòman w ap reziye w pou pran Alisha pou mennen l kay bòkò a? Kounya w a sa k pase nan tèt ou? Kiyès moun ki jwe nan may ou? Tande byen pitit fi m. Tanke m ap gad timoun nan ap gade l la, li pa ka fè anyen, tankou li tankou yon kokobe, li pa ka fè anyen, menm manje li pa ka manje, anyen li pa ka fè. Matant. Kounya la, pou m ap gade l konsa. Matant, 100 koute koze w la. W ap di konsa, ou pran je w ap gade Alisha, se ou menm ki koz. Valè sa, tout tan m di w konsa, pran Alisha mennen kay frè Breni, pran l mennen kay frè Breni, y ap, frè Breni ap antre anndan yon legliz ansanm avèk li pou yo kenbe Alisha la, pou y ap priye pou li. Kounya w rete la, w pa janm ale, ou koute plen grennen, se yon plen grennen, plen grennen sesi, plen grennen sela. Pitit la se pou nou de l ye. E pa pou ni pou plen grennen sèlman, li pa pou ou sèlman. Se nou de ap pou pran yon desizyon. Kòman ou pral bagay li a la? Sa vle di Dibwa vin jwe nan tèt ou la? M te di w ke se pa renmen m pa renmen w, men nou pap ka ansanm baz. Kòman nou pap ka ansanm? Yeah, nou pap ka ansanm menn, paske m gen Alisha deja. Èske w vle m rete sou tè sa toujou? Of course se moun ou ye men nou dwe rete fòs tan Bondye voye w viv la men. Sou tè sa fò e bò kote m pou ye. Ah Mitsuka jere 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 sa men. Bay si gen moun kap pase la yap wè nou kounya. Ou serye? Non kòman se banm pwoblèm a bagay sa vre papa. Gon lè depi map ni twò sou wout mwen m pap salye w non men. Se pwoblèm li ye pou sa? En pwoblèm li ye dayè m di w non deja nou pale deja baz m di w non. Belen se renmen m renmen w. Ou pa konprann sa sa vle di lè yon moun renmen w, se kè m ki chwazi w, ou pa konprann sa? Kè m gentan chwazi yon lòt moun deja. Mete ajenou nan pye w. Ajenou poukisa? Dye m ye? Si se Dye w ye m oblije. Jere sa tande menn. Kòman pou m jere sa? Jere sa menn, jere sa menn. Pa gen lòt nèg deyò a menm menn. Ou serye kòman si pa gen nèg? Èske pa gen lòt nèg mwen menm sèlman k gen? M pa renmen yo. Sa k fè mwen renmen? Kisa w wè nan mwen ki fè w renmen m? Anyen. Ou just konsa w renmen m? M pa renmen w kòmsi pou sa k nan ou, ni pou bote, ni pou anyen. M pa renmen w pou sa yo. Ou just renmen moun konsa? San w pa konn ki moun moun nan ye, bagay ou ni parèt w ap renmen moun nan konsa. M pa bezwen konn kiyès. Antoulèka l p ap mache manman. Pou kounya la pou matant mwen nik rete l di m konsa ke lap pran desizyon ke e plen grennen ba li a. Gad yon koze mesye. Ebyen sa w vle m fè pitit mwen? Epi sa m vle w fè a m pat gentan di w li deja matant se sa kap solisyon pou ou wi. Se sa ke m di w la se li menm kap bon. Afè bay plen grennen bay la ou panse e sa kap solisyon pou Alisha? Èske map gade timoun nan la konsa la li pap bon non èske map gade timoun nan li paka manje li paka fè anyen. Ebyen matant si w te gentan pran desizyon ke m te m te pran si w te pran menm jan ansanm avèk mwen tout bagay tap gentan rezoud wi. Antouka Frè René te vin di m konsa, Dibwa di l se bay bitasyon pitit la gen. Hey! Men di, se sa k fè m pran desizyon an, m oblije dakò. Matant, ou oblije dakò? Wi, men sa pou m fè? An, Dibwa di konsa se bay bitasyon, si Dibwa te ka trete l, Dibwa pa t ap gentan trete l deja? Matant, se pa avèk koze Dibwa la, tande. Se avèk koze Dibwa la, Dibwa di se epi lè fin dat sa l pa trete l. Epi dat sa l pa gentan fè sa l ap fè ansanm avèk li. Nan bitasyon, epi dèyè dat sa l pa t mennen nan bitasyon. Matant, poze w avèk bagay ou a, tande. Wè si w pa poze w ansanm avèk bagay Dibwa plen grennen sa, ou k ap wè. Wè li, ou menm k ap wè l. Wè lè w wè l la, mwen menm pa mete dlo pou mwen. Mwen menm m pran yon desizyon pou m di w konsa se sa k ap bon pou ou, se yon Dibwa plen grennen, Dibwa plen grennen. Poukisa w pa chwazi ide m ba ou a pito? M pa konn sa pou m fè. W ap ban m yon koze, degrennen vini yon koze. Matant, pa okipe pyès moun sa yo k ap pale a. Ou pa wè tonton plen grennen li menm li yon ti jan flou nan bagay sa yo? Belens poukisa wap fèm sa? Sa m fè w la? Belens se renmen m renmen w poukisa wap fèm sa? Kisa pou m fè ankò Belens? Men antouka, pa fè anyen. Dayè m gentan di w men nou pap ka ansanm, nou pap ka ansanm epi pwen ba. Wouch Belens ou fè m santi m bouke. M pa kapab ankò tout jounen m ap mache dèyè w m ap vire tounen pou yon tèt poutèt yon sèl bagay paske mwen renmen w. Poukisa lanmou k mande sa? Lanmou k konsa? Èske se lanmou k konsa? Monchè sa e ba ou pral konnen men. Wè Belens jodi a m ap di w yon dènye bagay wè depi w pa renmen ansanm avè m m ap fouk tiye tèt mwen. Ou pa wè tonton plegrini gon moun kap jwe nan may li men ou sot repete la ou di konsa o ton plegrini di konsa dibwa di se bay bitasyon dibwa ap jwe nan may ton plegrini e sa fèl pa janm pran desizyon ke ou wè map ba ou a se li kap bon pou li se dibwa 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 men nan chak m pran desizyon avèk ou ou di sa dibwa menm nan gatel li gatel ou wè li swè m di w la matant si w pa vle prann se ou kap wèl men lè sa pase mal la pa met dlo pou mwen non pa mete dlo pou mwen. Ebyen Ou pa ka granmoun tèt ou di konsa. Ebyen pitit fi m, men sa n ap fè, ou pral dèyè frè a, ou pral dèyè frè a paske fòk timoun nan jwenn yon solisyon. Ou pral dèyè Si m al dèyè frè a matant, m p ap kite pou l vin la non, n ap leve Alisha n ale ansanm avèk li. Pa di pyès moun sa, ni pa di ton Peguy sa. Tèlman m ap nik vin avèk frè a. M pa ka pran desizyon konsa pitit. Matant, ou pa konnen si w al di sa l ap echwe plan an? Ebyen antouka matant, sa m di w la panse sou li tande. Kèt! Sa manzè di m la menn? Piga manzèl fè bagay sa kounya pou m antrave nan zòn nan non menn. Kèt! Pa sa m ta fè la non menn. E m renmen Alisha menn, m renmen manzè tou menn. M pa ka kite l fè yon bagay konsa non menn. Kèt! Flou wi, de pye m pran yon sèl grenn soulye la wi. Fò m chache yon solisyon kanmenm menn. Wi, ebyen ok. Malicha, pa gen lechwa non. Pa oblije leve w al mete legliz la. Petèt Bondye a di yon bagay pou ou. Kounya la, kounya la map yon bon ti malfektè, paske map yon ti malfektè kòmsi a kostim. Ou konprann? Wi, e sa fè map toujou di, nan tout sans, Dibwa pap janm ka pi fre pase m. Paske ou mèt wè map fè tout sa map fè a la, mwen menm m toujou fè yon fason pou m fre, pou moun pa gade m mal, lè moun nan wè m pou l pa di, a, sa se malfektè. Paske m vle moun panse byen de mwen, m pa vle moun panse mal de mwen, paske m pa janm fè moun mal. Ou konprann? Si m te konn fè moun mal, m t ap toujou jwenn anpil moun ap panse mal de mwen, paske mwen menm, so, depi m nan bouk lan la, m pa dwe al twò fò non, m pa dwe al twò fò paske gen de bagay kòmsi ki pa ka jere, paske gen moun m poko manje. Tankou menm bagay sa yo pa janm lave yo? Kòman w ye konpè? Mesye, dat misye di m kanpe la, li poko janm vini. Hey! Fò m priye Bondye pou lè m rive la yo pa m pa gentan la wi. Dat sa? Oh, Titi, dat mete m kanpe la. Cheri, ou pa wè m pran yon ti tan. E pa fòt mwen non. M t ap regle yon bagay pou granmoun nan. Aprè sa. Ok, ban m di w, ou konn sa k fè m pa w vin la? M poko konnen non. Bon, m bezwen fè yon ti pale avè w. Kòman w fè ou kite, ou pa t la lè Alisha t ap reponn Bèlens renmen an? Si m pa t la, sou bagay mwen m te kanpe m te di Alisha non piga renmen ak gason sa. M pa vle wè ti gason sa non. M pa vle wè l tou non mwen menm, m pa renmen, m pa renmen l pou Alisha. M pa vle wè nèg sa. Epi kòman w fè Maylandy te vin di m konsa, o ou di l konsa pou fè yon plan avè l pou w ka renmen a Bèlens? Kisa? Kòman sa vle di on glas ou pa t jwenn pou te gad tèt ou pou pale avè w, ou vin kote m pou pale avè m konsa? Fò w di m, fò w di m. Konpè, èske w konn wè Tibwa tris nan nivo l tris la? Èske w konn wè Tibwa pa ouvè gagann ni byen fò nan nivo l konn ouvè gagann li? Èske w kwè, èske w ka wè m ka pale je pou m pale a konpè? M wè sa, m remake sa, m remake sa. Sa k pase menm? Konpè. Pa di m se vye ti lafyèv k ap vin fè w vin konsa la non. Nou pa ka fè bagay pou makak pou lafyèv non. Lafyèv, nou gen lafyèv, n ap rete jiskozo pou n fè sa n ap fè yo. Tonnè kraze m ansanm. Jou yon lafyèv met do Tibwa atè, mwen menm m pral chache jis kote lafyèv ye a m fout pran zonbi l. Paske ti lafyèv pa ka met do m atè. Pale mòd sa, pale mòd sa. Sèl abitaba konnen ki ka met do bèt sa atè. Pale mòd sa. Anben konpè, ti kaka, ti pil watè yo bay pou Gleina al al globo al al pran tèt. Lè l di konsa ke si Dibwa te ka fè yon bagay, si Dibwa te ka fè yon bagay Alisha t ap gentan leve. Lè l di ti mari sa. Li di Dibwa ap pran, ap pran, ap pran tèt plen grennen. Sa e derespektan li ye konpè. Mwen menm bagay sa, ou konn tande bagay pa konn fè m mal, sa resi fè m mal. Paske Gleina ap pike bouda m, Gleina ap retire ti kaka nan mouda m avèk ti bwa. Si Gleina ka pran ti kaka nan bouda m pou l manje, anben pito l pran l men pa pike mouda m pou l ap lage kaka atè. Paske kaka m pa pèdi. Ki Bèlens? Bèlens. Kote m pral a Bèlens? Li di konsa oh ou renmen Bèlens, ou bezwen fè yon plan avè l. Oh, mwen m te di m ap kite avè w. Li pa zanmi m vre non. Li pa zanmi m vre. Èske ou pa renmen Bèlens? Non, kote m ki pa m renmen Bèlens sa. Epi tou, bon m di w, ok, ou pa vle wè Bèlens. Poukisa ou pa fè yon jan pou retire Bèlens nan kòlèt Alisha? Se pa yon jan m pa te ka fè non, se kòman m pa konn ki jan m ta fè la non pitit. Eh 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 eh. Konpè, bagay sa, bagay sa fè m pa ka pale. Bon, jiskaprezan la, Gleina boure men nan nich gèp la. Gleina boure men nan nich myèl la. Pou Gleina kòmsi woze pou l ap pran tèt ti mari. Anben, konpè, jan m ap gade a la, si Gleina panse ke se kaka nan mouda l ap pichkennen, e men l ap sal. E men l ap sal. Paske sa k gen pou fèt nan bouch la poko janm fèt. Gleina merite lanmò la. Sa l fè a la e lanmò l merite. Ou pale pou 100 tan, ou pale pou 1000 tan, ou pale pou 99 tan. Paske si w ke w di gwosè bagay sa, e sa k te nan tèt mwen. E sa k te nan tèt mwen. Mwen menm m ap fè, mwen m te di w fò m di w sa. Paske chache m t ap chache w nan tout bouk la la m pa t ka wè w. E apèn pandan m sot kot ti mari a, m pral wè maladi a. Paske si pou m al wè maladi a, fò ke m al fè tankou m si m fè bay moun yon bagay. Fò m al wè maladi a. Kounye a lè m al lòtbò a, m tande ti kaka k ap radote avèk ti mari. O, mwen menm m pa nan bagay sa, se si se lòtbò, Tibwa pa ka fè anyen. Enben, m pral wè, m pral moutre l Tibwa ka fè yon bagay. M pral moutre Tibwa se li k dirije bouk la. M ap fout li yon rete chita. M ap fout li yon rete tande. M ap fout li yon poud pye, li pou pye. Tèt plen. Tèt anfle. Pale mwen de sa. M pral fout li yon kout poud. Pale mwen de sa. Gleina pa gen sèvo yon pwofesyonèl. Lè pwofesyonèl ap travay, li pran tan, li pran san. Ou sipoze bay, Gleina konnen ou sipoze bay tan pou travay. Paske ou di w ap jere yon bagay, pou Gleina li menm woze l al di ti mari, o, o, ti mari t ap fè yon bagay, li t ap, o. Pa gen pwoblèm. Ale. Dakò cheri. Ale ou pa m tchwe m. Ok. Kòmanse pran yo la. Pa gen pwoblèm. E pa mwen Bèlens ap plenyen li pa vle wè. Pa gen pwoblèm. Li renmen Alisha. Li sesi li fè anpil tan avèk Alisha. Pa gen pwoblèm cheri. Alon de Bèlens. Mwen, mwen konnen m pa nan kaka wi. Mwen konnen m pa manje anyen frèt wi. Papa m, papa m te mouri paske l t ap fè m lamoral wi. M touye papa m wi. Kounya pou Gleina panse ke l panse m pa ka manje l. Anben Gleina, ti bwa nan mouda w, ti bwa dedouble. Yo toujou di radyo, raje gen zòrèy. Si ke m ap pale fò konsa, raje yo ka al pot nouvèl ale. Anben konpè, nou pral jere bagay nou. Ann ale. M p ap kite w non, ann tou al jere bagay nou. Kriminèl o, se mwen k dyab la e. Kriminèl o, se mwen k dyab la e. Pa dakò timoun jwe nan bab mwen devan rezon mo kriminèl o. Konpè, sa n ap jere, n ap jere sa n gen pou n jere. Anben konpè, ann ale. Ann ale konpè. Paske m pa ka kite w. Voilà. Il y a un temps pour tout, un temps pour toutes choses sous les cieux, un temps pour naître et un temps pour mourir, un temps pour planter et un temps pour arracher ce qui a été planté, un temps pour tuer et un temps pour guérir, un temps pour abattre et un temps pour bâtir, un temps pour pleurer et un temps pour rire, un temps pour se lamenter et un temps pour danser, un temps pour lancer des pierres et un temps pour ramasser des pierres, un temps pour embrasser et un temps pour s'éloigner des embrassements, un temps pour chercher et un temps pour perdre, un temps pour garder et un temps pour jeter, un temps pour déchirer et un temps pour coudre, un temps pour se taire et un temps pour parler, un temps pour aimer et un temps pour haïr, un temps pour la guerre et un temps pour la paix. Quel avantage celui qui travaille retira-t-il de sa peine? Je vis à quelle occupation Dieu soumet les fils de l'homme. Il fait toutes choses bonnes en son temps. Même il a mis dans leur cœur la pensée de l'éternité, bien que l'homme ne puisse pas saisir l'œuvre que Dieu fait du commencement jusqu'à la fin. J'ai reconnu qu'il n'y a de bonheur pour eux qu'à se réjouir et à se donner du bien-être pendant leur vie. Donk, Mitouka, m panse ke m la lontan e ou pa janm di m anyen. Poukisa w fè m vin la tou? Oh, m pa ka pale avè w kounya? W ap ban m limit? Non, men se pa anba raje sa menn. Nou te ka fè l pi devan, men pa anba raje sa. Ou konnen l gen danje ladan l. Ki mal ki gen nan sa? Yeah, l plen mal ladan l paske ou konnen gon moun nan bouk la ke m renmen anpil e prèske tout moun nan bouk la konnen ke m renmen avè l. Wè, ban m di w ti bagay, wè si m ap pale avè w, pa pale m de Alisha la. Sa k fè sa? M vin la, m rele w pou nou ka fè yon ti pale, bagay, paske ou konnen m renmen w, fòk mwen pale ansanm avè w. Ou tounen ap bay renmen sa ankò? Ou pa konnen ke m renmen w? Ou pa konn sa? Antouka! Ou bliye sa? Antouka, tande, tande. Ou gon pakèt bagay w ap di menn w ap fè tou menn m pa konprann ou menm. Konbyen fwa m pale avè w, m di w ke m poko bezwen lòt fi menn. Kòman w poko bezwen lòt fi a? M poko bezwen lòt fi. Kòman w poko bezwen lòt fi a? Ou serye? Antouka. Sa vle di ou fèt pou yon sèl fi? Ya, m fèt pou yon sèl fi. Waw, vrèman? Wi. Fout mache non! Men tonton konn wout la pase. W ap di m mache epi tou fout ou w ap di m fè abi fè abi de ou epi ou menm. Ou konnen mwen pa nan kaka avè nou deja? Sa m pral moutre w la la. Fout fè abi non! Ki bò ki bò toujou? Ki bò toujou? Pi ba tonton oh tonton pa mwen ka moutre. Mwen m di nou sa, pitit ti bra sa yo nou mwen m pa kwè nan nou ankò. Mwen m pa nan kaka avè nou. E pa dat ou di w ap montre yon bagay, ou wè fè m kenbe bagay. Tonton n ale, n ale. Sa m pral moutre w la gentan ale. Si w ap montre m gentan ale? Pa pa jodi a la kote m ap bat nou. Qui est a déjà été oh. Kòman w ye? Frè Bruni, ede m silvouplè, bagay yo vin pi konplike nan men nou. Kòman sa k pase menm? Alisha ankò! Mezanmi, Gley, se vre m ta vle ede w, men dènyeman m al mal kote kote maladi a, men ton plen grennen fè m yon desepsyon. Byen ke sa pa vrèman fè m mal non, men w gentan konnen si m al lòt bò ankò la, l ka fè pi mal. E pa ke m pè l non, men m panse al lòt bò a l p ap yon bon desizyon. M pa di pou al lòt bò a frè Bruni, men jan ke Alisha vin ye nan moman an, men se èd ou k ap pi bon nan moman an la. Wi, m konprann sa alò. M panse ke w t ap di m ke pou m al chèche l pou ou pito. Wi, e sa m ta pral di wi. Pito w al chèche l ou mennen l ban mwen, olye pou m al lòt bò a. E pa ke m pè al lòt bò a non, men fòk ou fè pridans tou. Wi, m fè Paske si w deja konnen papa l kòman l ka reyaji, mye vo ke nou mennen l ban mwen. Epi m panse avèk èd lapriyè, Bondye kapab pote l sekou. Sa w fè m fè? Ayy! Mwen granmoun sou m la! M la! M la! Sa vle di sa w te di a? Sa w te di a e vre? Sa w te di a e vre? Kounye a la ou pran pitit moun yo, ou pran pitit moun yo ou trennen vin anba raje a la, ou pa konnen si se espiritu ou genyen, ou pran ou trennen pitit moun yo dèyè la, ou vin la ou vin la avè l. Tonton Grennen e pa fòt mwen Tonton Grennen, e pa mwen e pa mwen ki rele l tou non Tonton Grennen. E pa ou k rele l, e pa ou k rele l. Kounye a ou pran tifi a, ou pran tifi a ou trennen l dèyè l, tifi a e timoun li ye, tifi a pako menm nan nen, alò ti li a ye konsa, kounye a ou pran l, ou trennen l vin anba raje avè l. Timoun nan pako menm nan afè menm non. Tonton Grennen, sa w panse a e pa sa Tonton Grennen. Pale non, pale non, pale non. E pa, e pa, e sa w panse e pa sa tonple grennen? M pa t ap janm fè yon bagay konsa tonple grennen. Sa vle di, sa vle di, tout lè. Sa vle di tout lè, tout lè w ta di m konsa, Berline chaje fanm, e serye. Mezanmi tonple grennen, ki fanm chaje fanm nan? Mwen menm tonple grennen. Bagay serye m ap pale. Ah non, non, tonple grennen m pa renmen sa. Oh, m pa timoun ki ret avè w tonple grennen. Oh. W ap bat mwen, w ap bat mwen, w ap bat mwen, w ap bat mwen. Non, tonple grennen, tonple grennen, m pa vle derespekte w. Tonple grennen, m pa vle derespekte w. M pa vle derespekte w. Tonple grennen. Wè lè jou, wè lè jou, lè jou mwen menm ple grennen m wè lakay mwen an. Ebyen ok frè Breny, m te gentan sot pale a matant mwen la, se pawòl paw la m te vin pran. M ap oblije al leve l pou m pote ba ou legliz la. Wi, m panse, wi, pa gen pwoblèm. Ebyen ok frè Dakò, m ap tann ou. Wi. Ok. Touye l tonton. Pa pale pitit. Pa pale. Pa pale. Mwen menm, mwen menm Bèlis. M entèdi w pale a pitit mwen. Paske vakabon ye, mwen menm m pa nan, m pa nan grenn avèk ti vakabon menm. M panse ou te renmen avèk Alisha pou te fè yon bagay serye. Wè, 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 wè sa w fè menn. Wè, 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 m ap fout koupe dwèt ou la. Kisa m fè? Tonple Grennen. Silans wi fi m, silans. Tonple Grennen, ban m pale avè w Tonple Grennen. Donk sa w panse a Tonple Grennen e pa sa. Sa m panse? M pa panse anyen non. M pa panse anyen paske m wè a de je m. M pa panse anyen m wè a de je m. E lè m wè la w ap fòse l bo. Mwen menm Tonple Grennen. Mwen menm k ap fòse l bo m Tonple Grennen. Wi. Ki kè w genyen? Wè lè jou mwen menm m di w sa. Lè jou mwen menm m wè m wè w ap pale avèk pitit mwen an sa w pran nan men m se po frè m. Wè tou avan yè, tou avan yè, m te kòmanse dous. M te kòmanse dous. Men la a, ou leve m sou nich mwen. Ou leve m sou nich mwen gason m. Tonple Grennen, m pa timoun piti Tonple Grennen. Deplase! Si m di w ke m pa fè yon bagay Tonple Grennen ou pa. Ale kò w, ale kò w pou sa pa byen w. Kite m kout manchèt la. Vakabon kote w ye. Eskize, eskize m tande pitit mwen. Eskize m. Kounya li pa ka nan fè anyen non? Non, e gade m gade, li voye rele m, gade m gade m wè m la. Misye vakabon menn. Ou fout vakabon. Ou pa ka ti jèn gason pou fout non bouk, ou pa fout respekte pitit fi moun konsa. Ou fout mete yon kaka, ou mete yon kaka sou ou, ou panse sou tout moun ou ka moute. M gentan konnen, m gentan konnen Aïcha pa tap janm ka pran w. Si se pa vye bagay sa te gen sou ou, Aïcha pa tap ka pran w. Timoun ale, ale non, ale, ale non. Fè pridan nan wout la pou misye pa kraze avè nou ankò wi. Wè de kaka m twouve m mesye. Tout sa e fout ti mari ki fè sa. Si ti mari pa sitirèz, li pa tap janm, li pa tap janm asepte, asepte Bèlens nan fanmi sa. Aïcha yon bèl timoun li ye, mwen menm Aïcha m gentan prepare Aïcha pou Aïcha renmen avèk 30 an pou l marye a 40 an. Si l ap fè yon timoun, li ka fè l avèk 45 an. Kounye a la, li pran l, timoun nan yon timoun li ye, ou pran l, w ale fè l renmen avèk yon vakabon. Bèlens m nan mouda w. Kote m kwaze avè w mwen menm, mwen menm Bèlens m nan mouda w. M nan mouda w. Gad! Bagay yo bèl nan menm la kounya. Wè janm te panse plan. Ki plan li la? M gen yon plan, banm yon ti tan pou m. Banm di w, n ap fè yon plan, men fòk ou smart anpil wi pou fè plan sa. Banm di w kijan n ap fè plan. N ap chèche yon espas e m ap di w nan ki espas kòmsi n ap fè plan. Ou pral rele ton plen grennen. Epitou m ap chèche yon fason m ap envite Bèlens. M ap fè tout sa m konnen nèt pou m envite l, pou l vin jwenn m kòmsi pou n al pale nan yon espas. Epitou menm kote m pra, m al, m ap anbrase l. Epitou w ap bat pou vin avèk ton plen grennen pou ton plen grennen vini. Ah! Gwo bagay w di la. La l pa ka pa kraze menm. Men, anpil bagay pou tonton m vin la, tonton m pa nan bagay avè nou non. Non, depi se de Bèlens tonton ap vini. Wè, Kounya la m pral chita lakay mwen sou do, m ap kage m sou do kounya pou m tann Bèlens paske fòk sa kraze kounya pou m pou m al pale avè l pou l asepte renmen ansanm avè m. Pa bezwen pè. Yon bagay nan de pla men m la. M pa èske m pa di sa? M pa t di konsa m ap met djòt nan men l? Li panse mwen menm e jwe m vin jwe. Li met sou l. Matant! Oh, pitit fi m, sa w prese konsa? Matant bay tou cho. E Alisha m vin dèyè la. Ebyen sa n ap fè pitit fi m, n ap pote l ale? Wi matant. Eh, bon Jezi. Monchè pè wi. Kòman w pè a matant? Talè, m pa vle pou Brennan kwaze avè nou nan wout la non. Li p ap kwaze avè w non matant, e menm si l te kwaze avèk ou m ap jere sa. Kounya la, kounya la se pou m gen jaden m, pou timoun yo pa ka rete avè,